Yon moun ki gen fanmi l aswa, rele fanmi w, tcheke sou fanmi w pou konnen èske l vivan, paske gen 15 Ayisyen ki mouri aswa, e jounal kay vwazen an ap kache kòman moun sa yo fè mouri. Dayè nou pa t ap menm konnen, se nan sware ke yo vin antere moun yo nan yon simityè, epi lè popilasyon wè ke se yon pakèt sèkèy k ap antre, popilasyon soti, yo mande men kisa ki pase ki fè nou vin antere pil moun sa yo ki la, 15 moun. Kidonk sa parèt sispèk paske se nan sware yo vin antere moun yo. 15 Ayisyen. E sa ki pi grav la, e nouvèl la sou entènèt la, m poko wè youn pami sangwen yo ki swadizan di ki fè pati gouvèneman Ayiti an, chache enfòmasyon pou yo konnen kòman konpatriyòt sa yo fè mouri, 15 moun mouri. Èske se pa pwazon oubyen èske se tiye yo tiye moun sa yo? Jouskaprezan jounal kay vwazen an ap kache bagay lan, li pa vle di kòman moun sa yo fè mouri. E se nan sware ke yo vin antere moun yo. Se popilasyon zòn nan ki soti ki di non, yo sipoze bay esplikasyon kòman moun sa yo fè mouri. Paske tout moun sa yo pa ka vin antere menm lè. M poko wè youn pami sa ki di ki lakay mwen yo soti chèche enfòmasyon pou yo konnen kòman frè ak sè sa yo fè mouri. 15 moun, fi kòm gason. 15 Ayisyen mouri. Jounal kay vwazen an ap kache nouvèl lan, li pa vle di kòman bagay lan ye. Men moun lakay mwen ta sipoze chache konnen kòman 15 Ayisyen sa yo fè mouri. Yon moun ou gen fanmi w anba a, tcheke sou fanmi w.